Èske w te toujou panse vrèman ou ta pral moun sa ke w ye an? Sitou nan mizik. Li te ka nan yon lòt bagay, piske ou te ka yon enjenyè, ou te ka yon avoka, ou te ka yon agwonòm, ou te ka pa t yon mizisyen. M panse si papa m te la, pakou m t ap gen yon lòt desten. Ok. Si papa m te la, petèt ke m t ap plis nan yon lòt domèn. Ok. Ou konprann? E men m pa t janm panse sa. M ap di w li sensèman, si m ap sonje istwa a byen, lè m antre nan konpa kreyòl dabò, se kibòd m te vin jwe. M te vin jwe dezyèm kibòd. Ok. M pa t vin pou m chante. Ok. Se chantè n ap chèche. Epi David di m. E se? Non. On mizik King Passy m entèprete, m fè tou lè 4 vwa yo. Ok. Alepòk, ti mizik ki rele Dayana. Mwen te fin deside pou mwen ale. Wi, wi, wi. Mwen pou mwen rete, di mwen se pa lòm sa. Epi, David di m, a, brother, ou ka chante men ann ale. Epi se de la, m kòmanse pran ti kou vokal, m kòmanse, m te al kay, se, men m bliye pwofesè chan m wi men. Madam Denis. Ok. Se sè Bobby Denis. Paix à son âme, li mouri. E m pa t la, m te lòt bò lè sa, m pa t gen tan al nan antèman. Wi, e m te gen pwofe, kounye a m kòmanse ap, you know, fè ti efò m, al pran kou de chan, eksetera, patati patata, epi jiskaske m bay. Aptitid ekri a, men, m gen l depi m piti, aptitid konpoze, paske papa m, fòk mwen di w ke nan fanmi m, papa m, Mwen jwenn tout fanmi m nèt jwe yon enstriman e yo tout ap konpoze mizik devan m. Ou konprann? Men alepòk, se pa t mizik pa m menm. Se te mizik panyòl, mizik kou bagay twoubadou, bagay sa yo, bagay kleren, bagay. E, so, yeah, m leve nan anbyans sa a. So, m ap ekri depi m piti, men panse ke yon jou m ta ka devni kòmsi pami youn nan atis jenerasyon m nan, e m si ki pral make jenerasyon pa m nan, non. M pa t panse sa. Anpil moun di, petèt m se pi gwo a, men m pa janm konsidere sa. M se pi piti a. M se pi piti a paske m pa janm wè tèt mwen, foli m se pa depase yon moun, se pa pou yo nonmen non m plis ke yon lòt, se pa, gen de bagay ki pa nan. Gen de bagay ki pa nan sistèm mwen, e pa mwen. E m panse ke n ap kite anpil bagay, nou kite anpil bagay pandan 20 tan sa yo, pandan 20 tan de karyè anndan kreyòl la byen si. Bon, de konpa kreyòl tou, m pa ka di sa paske se te baz la. Men bro, djaz sa a se yon djaz ki revolisyone makèt la. Nou patisipe nan revolisyon makèt la. Se nou k vin a challenge sou entènèt, man. Kòm djaz? Wi. Ok. Se nou ki ouvè challenge sou mizik, sou entènèt. So kreyòl la gen patènite sa a? Se nou ki genyen. M pa menm kwè moun sonje sa. M pa menm kwè moun yo. Nou pa fè l pou sa tou. Ok. Ou konn kijan m wè lavi m, Chérubin? Men kijan m wè lavi m. M la pou m pete yon mòn, pou m fè yon wout a pye. Menm si machin vin ka pase ladan l aprè. Fò m gen kouraj kounye an pou m aksepte kon lè yon nèg fèt vil tou nwa wi. Ok. That's how it is. Ok. Nou tout, se transmèt ke n ap transmèt mesaj. M bliye, m toujou ap di nou sa, petèt ke nou, se poutèt sa chak fwa m gen okazyon ke m jwenn yon pi gran pase m, m toujou di nèg yo mèsi man. Mèsi pou sa yo fè pou mwen e mèsi pou transmisyon an. Yeah. Mwen la a se gras a Cubano man, mwen la a se gras a Coupé Clouré, mwen la a gras a Master G man, mwen la a gras a gras a Alan Cavé, m la a gras a Fabrice Rouzier, gras a Keke, mwen la a gras a Michel Martelly man, mwen la a gras a King Kino, mwen la a gras a, you know, paske se nèg sa yo ke w t ap gade ki fè w anvi vin atis man. E se nèg sa yo, se liv yo ke w ouvè, ke w fè l. Se menm jan, e li konsa nan tout branch man. Nan peyi a, se transmisyon k ap fèt, sa n ap di, sa n ap rete, sa n ap di, sa n ap fè, se yo k ap rete, e se yo ke moun pral pran pou yo fè tou. Se yon pakèt modèl, pa egzanp, ou menm la, m si sèten ke w pa t rete konsa epi w di w pral fè emisyon, non, ou te gade yon emisyon kanmenm, si w konn ap gad Carel, ou konn ap gade, epi nèg sa yo fè w anvi vin fè yon emisyon konsa, ou konprann, oubyen antre nan branch sa. Enben, se te menm jan pou mwen, bro. M te yon pasyone de Sweet Micky, man. M te yon pasyone de King Kino, man. Kòmsi, bro, lè King Kino ap antre avèk albòm ki te gen, kòman albòm sa te rele ankò? Tanpri frap pa frape, atache detache, kite peyi a mache. Kat mwen nan men m, m pa ka antre nan fraz la. M vole yon mi, man. Sekirite bat mwen, yo fè m remonte mi an menm kote m te desann. A baton. Pou al pase nan baryè. Pou m al pase nan baryè a, bro. Paske m t anvi wè King Kino, wi, bro. Yeah. Ok. Yeah. Bro, lè Edo ap fè bal Sweet Micky Jakmèl. Men menm, m monte pou 2 rezon. Premyèman, se fèt Jakmèl, dayè tout peyi a la. Wi. Dezyèmman, Edo ap peye m. Ok. Pou m ret nan pòt. Donk. W ap touche? Brother, m ap touche. Vandredi lage pim, m monte yon bis, m desann nan stasyon anba lavil, m pran yon bis m al Jakmèl, bro. Kote yo bay baryè lib la, a inè, dezè di maten an. E devan pye Michel la, m rete konsa, m ap gad misye. W ap gade misye. Kon ti egare, m ap gad misye. Je m pa janm dekole nan je m. Se konsa. M ap gad tout bagay, m ap gad kibòd l ap jwe, m ap gad bouton l ap peze yo. M ap gad Alex k ap jwe. M ap gad nèg yo. Je m konsa. Tout lè sa, sa k ap pase nan lespri w? Ou anvi vin menm jan misye? Bro, ou wè lè yon atis son sèn, franchman l pa konn ki reyonans li genyen sou fanatik li. Ou gen de moun ou konn wè kwaze bra l, tankou misye k ap bay bèf la la, wè konsa. Gen de moun ou wè kwaze bra l nan yon bal konsa. Gen de moun ou wè kwaze bra l konsa epi wè l ap gade w. Bro, se kapte w kapte nèg la kareman. Wi, otomatik, yeah. Menm si w wè nèg moun nan p ap danse, moun nan ap gade w avèk yon.